Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? E, premyèman, m ap mande manman m eskiz pou videyo sa. E paske li te mande m pou m pran poz sou rezo sosyo. Wi, mwen fè l, mwen pran poz. E m ap mande fanmi mennaj mwen eskiz tou ki pa vle m fè videyo kote pou m ap repete de pwopo. Mwen mande fanmi mennaj mwen eskiz. Men la, jounen jodi a, e m pa ka pa fè videyo sa. Sa vre, nou mèt fache avè m, fò m fè videyo sa. Ban m di nou yon ti pawòl. Pou moun m wè k ap kritike Ariana yo, Ayiti pa t ka pwodui chawony sèlman. Ok? Ayiti pa t ka pwodui kalanbè sèlman. Soti depi sou mwen rive sou tout rès yo. Gade kisa k fyète pou nou. Nou konn kisa k fyète pou nou? Fyète nou e lè yon koko yon fanm pran lari, e lè yon fanm ap fè bagay, videyo a pran lari, se sa k fyète pou nou. N ap fè sa mache, n ap fè bri, rele anmwe. Jounen jodi a la, m ap gade yon pakèt nan nou, m ap tande nou k ap pale, k ap pale kaka de bagay Ariana. Ban m di nou yon ti pawòl. M ap repete nou, e m ap tounen di nou ankò. Ayiti gen 12 milyon moun. Nan 12 milyon moun nan, w ap jwenn kèk grenn ki bon. Ayiti pa t ka pwodui chawony sèlman, kalanbè sèlman, tankou mwen menm avè nou tout. Ok? Epi, Dyasha menm, ban m di w yon ti pawòl. Deba sa yo pa deba pa w. Sa yo se deba yon jèn ti demwazèl, paran l fè edikasyon l, lekòl fòme l. Ok? Ok? Lekòl fòme l, paran l fè edikasyon l, se yon timoun konsa yo voye al reprezante nan yon bagay, nan yon konkou k ap fèt. Kèlkeswa konkou a te bon, li pa t bon, ke l te fake, li pa t fake, ke l te orijinal, sa e nan mouda yo. Men no matter what, nenpòt jan, l al reprezante kanmenm. Poukisa yo pa pran, yo pa pran nan nou? Bon ok. Chawony tankou nou, poukisa yo pa pran nan nou? Epi ou menm Dyasha ban m di w yon ti pawòl, lè gen deba, si Mia Khalifa ap fè yon konkou, e bèl bòbòt, lè sa ou menm wa ouvè djòl ou ou pale. Epi anpil nan nou blòdè, anpil nan nou e whatever, m pa konnen nan ki andeyò nou soti paske langaj nou tou dil, paske nou menm tou di sa. E pa tout moun andeyò non e ki pa gen langaj, men anpil nan nou, depi nou ouvè bouch nou sèlman nou moutre kote nou soti, paske nou enbesil anpil. Nou enbesil anpil. M ap di nou sa, Ayiti pa t ka pwodui kalanbè a chawony sèlman. Ok Ayiti wap jwenn bon ti grenn sa yo ladanl tou. Wap jwenn ti Ariana ladanl tou. Lè nou paka sipòte yon bagay jis rete neut, pa pale. Wè mwen menm lè yon bagay pa enteresem, m just fè silans ladanl. Paske l pa enteresem. Gen deba m pap ouvè djòl mwen ladanl, paske m konnen l pa enteresem. Men anpil nan nou fè de mèm. Nou paka di byen pa di mal. Yo voye yon jèn timoun konsa al fè yon bagay, nou tout nèt nou chita nap fè djòl santi, pale kaka, fè sesi, fè sela. What about kot fyète a? What about nou fyè de li pito? What about nou proud de li pito? What about kòmsi lè lap pale la nou pa santi kòmsi son timoun ki tal lekòl? Nou pa, e pa, e pa, e pa, e pa krèk li k pran lari non ki fè li kote li a. Son timoun, m di nou sa, ki fòme, ki deplase, ou pa wè langaj li, nou pa wè kijan lap pale? Poukisa nou pa kòmanse panse a pitit pa nou, pou nou, pou nou, pou nou, pou nou, pou pitit pa nou, pou, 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 pou yo de mèm? Panse avèk pitit pa nou jounen jodi a. E, e, e nan 10, 15 an ankò, di tèt ou, shit, m ta renmen m gon pitit ki pale tankou Ariana wi, m ta renmen gon pitit, e, e, kòmsi ki janti tankou Ariana wi. Ou pa wè li menm lè l ap pale, nou pa wè jantiyès sa lakay li? Yow, lè nou pa ka di byen pa di mal. Lè konsa gade, fwote djòl nou atè, fwote djòl nou nan kaka, sispann foure djòl nou nan bagay ki pa konsène nou. Sispann kritike. Lè nou, nou pa ka sipòte, jan m di nou an, rete neut, sispann kritike. Nou twòp pale kaka sou pran pòz kòmsi e seyi sela. Gyèt manman nou.